Bon, jodi a la, donk, m pral fè yon ti soti, m pral pran lari a la. Jodi a fò m fè yon ti pale avèk Rosie tou, paske gen bagay m ap aprann ke Rosie pa janm di m. M konn kisa k ap pase. Rosie? Rose? Rosie? Frè! M bezwen w silvouplè. Ayayay! Kat mwen pral veye la wi. Wi men ou gen tan pou fè sa. Ah, sa w bay sè w la? Depi w rele m, m konnen gen pou mwen. Non, m pa vrèman gen pou ou, kanmenm m ka m di w. Ou wè sa, kòman sa ye menm? M anfòm. Anfòm? E, bon. Se lòt jou ke m gen yon ti bagay ke m ta renmen pale ansanm avèk ou, men malerezman m t ap balanse bagay yo pou mwen. Paske ou konnen lè w tande yon bagay pase, ou pa vrèman asire de sa k di an, donk ou oblije ap tann. Men, pou le moman m gen frè. Premyèman, m ta renmen poze w yon kesyon, donk. E, ou menm avèk patnè Dread la, kisa nou ye? M sonje m te di w sa deja, ke m gen yon moun ki t ap pale avè m. A, se Dread la ki t ap pale avè w? Wi. Men pou le moman aktyèl. E kòman w fè konn sa m te di w sa? Non, m ap mennen envestigasyon. Oh! Byen jwe. Ok, e m ta renmen w ta di m kòman ou menm avèk misye, ki relasyon nou gen? Ki relasyon nou gen? Wi. Nou renmen. Nou renmen? Wi. Men kòman nou renmen? Kòman nou renmen? Nou renmen a de oubyen kòman? M te mete w okouran, wi. Okouran? Wi. M pa kwè se ou ki ta pral di m pou m te di l wi. M pa ka di w pou te di l wi, men sof ke m panse ke avan ke menm ou te ka pran yon desizyon avè l, fò w ta chache konnen l byen dabò. Fò m chache konnen l byen? Yeah. M konnen kiyès li ye. Ou konnen l? M gentan mennen ankèt deja. Ou konn fanmi l deja? M konnen yo. M pale avèk yo deja. E sa k fè w oblije poste w avèk misye nenpòt fason jan nou vle? Kòman poste a? Mwen ak misye nou poko rantre nan pyès relasyon. Kesyon sa mande reflechi. Mande reflechi. Oh! Non, se yon kesyon m poze w. Èske pa gen okenn relasyon pwofon ki fèt? Nou renmen. Se tou senp. Epi w konnen, dayè se jenn gason e w konnen depi moun renmen, tout sa k ka fèt. M pa kwè m gen detay m pral ba w. M pa janm konn kisa k ka fèt, paske mwen m konnen mwen menm. Men mwen menm m ap pale avèk yon ti dam tou. Se sa m di w, m ap pale avèk yon ti dam tou, men m poko janm gen anyen k fèt. Li ta bon Jezi, m ta gen lapè m avè w. Ou mare w si konn m poko janm fè anyen ki ka deranje pèsòn. Oh. Depi nou renmen, se pa vòlè n al vòlè afè moun. Nou pa nan goumen nan lari a, nou pa nan kidnapin. M pa kwè gen anyen k pral deranje moun non. Antouka, pa gen pwoblèm. Nou pa fè yon bagay ki ka deranje pèsòn. Ou si sa? Kòman se m si sa? M pa gen anyen m ap fè k ap deranje moun. M ap fè yon bagay k ap deranje mwen menm avèk Boussou, m pa kwè anyen k ap deranje moun. Kisa m pral fè k ap deranje moun? Li pa ka deranje mwen osi. Deranje w? Frè m ou ye wi. Tande, ban m di w yon bagay. Ou gen dwa pa kontan sa m fè a, men m pa kwè sa pral deranje w. Tande m, tande m. Èske pandan m soti, ou si poko janm vin nan kay la la? Ah, m pa konnen. Ou pa konnen? Pito m chache. Si pa gen kèk kamera anndan, m pa konnen non. Ou pa konnen. Ok. Eskize m wi, èske w konn. Kote w jwenn a foto sa? Non, kesyon m poze w. Se ou k pral di m kote ou jwenn. Non, se ou k pral di m kote foto a fèt. Kote ou jwenn ak foto sa? Se ou k pral di m kote foto a fèt. Kote ou jwenn ak foto sa? Kote ou jwenn avè l? Se ou k pral di m kote l fèt. Paske ou di m si ou rantre nan kay la. Ah! M pa kwè pou mwen menm avè w ap viv anndan yon kay. Se sè w mwen ye. M pa kwè pou ta met kamera andedan. M pa kwè w t ap janm fè yon bagay konsa. M pa kwè w t ap fè yon bagay konsa. Non, ou kòmanse egzajere si se pou sa. Non, ou deside fè afè w jan w vle. M pa gen pwoblèm. Wi, m ka fè afè m jan m vle. Dayè m pa timoun piti. Epi pa fè m bagay konsa aprè jodi a pa antre nan koze m. Tout moun granmoun, pa gen pwoblèm. Alon koze mesye, m pa konprann misye menm non. Kèt. Èske se pa zanmi l nan k ba l foto sa? Fò m jwenn a misye. Fò m jwenn avè l wi. E m pral soti rapid la fòk m jwenn a misye pou m konn kòman l fè vin fè foto m anndan kay mwen pou l bay frè m nan. Se yo ki janm kite kolòk la. Se yo ki janm kite kolòk la. Avan yo sot lakay la. W a byen fè m fè vyolans. Ah wi. E. Sa Djoukoulou vin malad? Si l malad? Epi tou, pandan w mande si l malad la, w pa konn sa w fè tou? Si m pa konn sa m fè? Wi. Bon, petèt m ka fè yon bagay m pa konnen. Ou ka fè yon bagay ou pa konnen. Men m pa konn sa m fè a non. Ou ka di m ki dwa w ki fè w al lakay mwen, ou rantre ou fè foto m san ke m pa konnen, ou pot bay Djoukoulòk lan? M fè foto w san ke w pa konnen? San ke w pa konnen m fè foto w? Wi, ou fè l. Ou kwè nan sa w di an? Wi, m kwè ladan l. Ou gen prèv lan? Si m gen prèv lan? Ou bezwen prèv? Wi, mwen. Foto a se ou k bay li. Pandan kouzen w lan andedan kay la avè m, ou al lakay la, ou rale telefòn ou, ou fè foto nou, ou pote ba li. M pote bay kiyès? Li pe. Gen lòt bagay ou fè toujou wi. Tankou kisa? Se pa sa sèlman ou fè. Tankou kisa? Ou konnen yo, pa mande m, pa poze m kesyon. Antanke jèn gason, pou ranje kò w se travay sa w pran pou fè. M poko janm konprann sa w ap di a non. Ou pa konprann sa m ap fè a? Non. M poko janm, de kisa w vle pale menm? M twouve w trè landjèz. De kisa w vle pale menm? De kisa w vle pale menm? Antanke yon jèn gason. Bon pwòp kouzen w renmen a yon fi, pou ranje kò w ou fè foto fi an pou pote a tout kouzen w ou pote bay frè l. Ou pote bay frè l? Antan jèn gason, ou raz anpil wi. Gad eta misye, si kouzen w lan renmen avè m. Ban m poze w kesyon, de kisa w ye la? De plas la ye pou kouzen w lan lese pou pran plas la oubyen se peye Djokolove peye w pou fè sa w fè a? Afè jere plas la la, se ou k pral konnen non, ou konprann sa m di w la, se ou k pral konnen non, ou konprann. Se ou k pral konnen, mwen m pa ka di anyen. Bon, jiska prezan m pa konnen. E ki. Sa l ye? Sa w pa konnen an, sa w vle di pa la, sa w pa konnen an? Tale, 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 ban m di w yon bagay. E, an palan, yon bèl timoun tankou w. Pa fout fè m bagay konsa, pa wè m nan bèl mwen. Non, kòm fè pa wè nan bèl mwen. Pa wè nan bèl mwen. Sa w bezwen nan bèl mwen? Ki jan w ka konprann sa? Mennaj mwen konnen m bèl deja e l di m sa deja e l kwè nan tèt mwen m bèl deja. Sa pa bezwen afè w. Non, ban m di w bagay mwen. Tankou w pa konn pran letan menn kòmsi w ap gade. Sa sa enterese w? Kot telefòn ou an? Sa sa enterese w? Kot telefòn ou an? Ou pa konn kòmsi ap gade pou si bagay sa. Sa l genyen? Ou pa janm pran tan. Sa l genyen? Li gen dwa pa gen bote. Ou tande? Gon bagay m gen bezwen depi m jwenn li nan men l sa pa anyen. Kite m di w, kite m di w. M gon plan pou w tande. Ou gen plan pou mwen? M ap tann ou. Jan w wè w gen plan mwen menm konsa m gen plan tande. Pa fache, pa fache. Jan w wè w gen lan konsa. Pa pimèt ou. Jan w wè w gen plan konsa m gen pou ou. M ap vin sou do pye w tande. N ap pale, dakò chè. Pase bòn jounen tande cheri. Makak. M kontan wè w. Gade ti pitit la mesye. Bon, poutèt sa, m ap pran w nan men Bosiko. Pou sa l fè, sa manzè fè, m ap pran l nan men Bosiko menm ki di sa. Dola a, m ap pran l. Oh, sa k gen freo? Poze men. Sa k gen la kouzen? Ay ba nou men nèg poze papa men. Sa k pase m pa tande w non. Nèg la men nou poze ou konn kòman bagay yo ye men. Sa k gen papa men? Mwen ap degaje yo. Ah, e de men. Sa k pase men? Nèg poze men, nèg poze men. Di m non men, sa k gen de nouvo papa? Ah, chè ou konnen. Sa nou ap travay konn kijan pwojè yo ye. N ap degaje yo pou wè sa nou ka fè. Yo, nouvo bagay m ap fè. Sa k gen? Nouvo bagay men. Wè sa k gen men, sa resi pi bèl men. Sa pi bèl. Ou konn tande pi bèl? Sa pi bèl, nouvo bagay. Yo, m pa ba w manti patnè mwen. Sa pi bèl. E mwen k di w men. Yo, sou konn ak kiyès ou sot kwaze la papa? E kiyès? Devide men. Pa di m se Devan. Djokolove. Non monchè ah. Sè Djokolove la ozi papa. Sa w di m la? Yo! M kwaze a manzè. Kounya la menn. A manzè fèk sot kwaze l epi m kwaze avè w la menn. Yo sa w konnen papa menn. Sa manzè di w? Yo manzè met nan lavi m baz. Manzè met nan lavi m. Manzè di m pil bagay, pil betiz bagay sa. Oh ke w fè sou moun konsa. Ou yon jèn gason, ou pa ka dis, ou pa ka dat. Yo pil bagay mafya. Ou konprann non menn. Manzè di m pran foto l bagay sa m al bay Djokolove. Manzè di m yon pakèt bagay mafya. Sa m pa di w la pi bon, fin di m sa w ap di m nan. Ou konnen bagay sa ki danje ladan l? Tankou? Ou sonje m te pale w pou sa deja? Tankou? Sa w te fè a pa t bon. Yo, bon, enben fòk m te fè sa menm. Bon, m pral gen fanm nan menm. Ou gen entansyon pou li? M pral gen fanm nan papa. Yo, gade, wè, pandan manzè fin bay, m di a ti cheri bay m yon ti pay nan tèt li. M di a ti cheri bay, ban mwen ti sa pou. Yo, bay pa mwen menm, mesye bay. Yo, men jan l depi sou jan l tire men l lan menm, m di shit, gon espwa menm. Epi lè manzè pale, m di manzè bòn jounen bay. M di yo, bay, bay, bay nan bèl men pa sesi. Yo, m ap pran fanm nan menm. Pa di jan w ap pale damou damou fanm nan. Èske m ka di m damou menm? M da toujou men m poko mou. Konprann m da nan mou. M da nan damou an konprann non m da men m poko mou paske poko nan menm. Yo pa pran fanm nan papa. Hein? Manzè pa manzè pa yon lèd timoun menn. Manzè pa yon lèd timoun non menn. Manzè yon bèl timoun li ye menn. Non, ou konnen rasta ka met bal sou ou baz. Ah! Rasta e kouzen m li ye menn. Ata w panse nèg la pral ban m bal pou yon fanm? Yo, pa gen afè. Epi tou papa, w ap pale de bagay bal menn. M konn bal e lakay mwen. Yo, papa menn. Yo baz, m pa ba w manti patnè menn. M jwe match a baz, yo, fè 3 gòl. Ye, ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Zanmi w? Zanmi w? Sa k ap fèt, bòdè? Yo, bòdè, m ap poze w yon kesyon. Wè. Talè, talè, pa bay la gen bòdè, sa k bòdè a? Kouzen. Wi, se ka di bòdè, men. Ok, kouzen, m pral poze w yon kesyon. Wè lòt jou, kote w te wè m nan? Si w gen malè, frè fanm nan konnen m t al nan kay la baz, m ap plen bouda w, m konn ki moun ou ye, m konn ki moun ou ye, m konn se yon nèg ki manti w ye. Otrefwa baz, eskize m wi baz, eskize m, misye fè m fache, m ap rele l nan telefòn, li wè apèl mwen, l refize l. Sèke l pral di frè fanm nan m te lakay la. M konn ki moun ou ye. Si w gen malè sa repete baz, m ap plen bouda w. Kouzen, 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 kouzen. Ban m di w bagay men, e kouzen m ou ye, pa vre men. Yo, okontrè kouzen. Devan fanm m renmen m pa gen fanmi. Non, ban m di w bagay, ban m di w bagay kouzen. Okontrè kouzen men, nou sipoze pran baten men kòmsi yo pou al ba fanm nan ti pawòl, ti mesaj pou fè. Bon konnen, bon konnen Djokolo se zanmi m kouzen. Ou panse m ka pran foto fanm nan bagay sa pou m al fè kòmsi m pral ba Djokolo nouvèl. Ban m ba w. W ap ban m, m pi fasil rantre kay fanm nan ke ou menn. Ban m bon bèl blag. Ti bagay, ou pran ti bagay pou m bay fanm. Ban mwen kouzen pou m bay epi. Rosie se mennaj mwen li ye wi. M konnen. M konnen mennaj ou wi kouzen. Sa vle di, m vin pa nan rive nan lye la kòm m pa bezwen konsèy. Yo, an palan papa, non, sa di. De kisa nou vle pale? Non, non, tande, ou te bay, ou bay yon ti fanm. Yo, bay sa, ou n ap moutre w li, men ou bay yon fanm, wi, bay. Tale, tale, kouzen. Non, tale, tale, kouzen. Sa vle di menm, e di nan moman menm kòmsi w ap ban m nouvèl, ban m ti mesaj pou m bay fanm nan. Non, baz, m konn kiyès ou ye. Si m ba w nouvèl kounya la, Djokolove tou konnen l, frè fanm nan tou konnen l. Djokolove t ap gentan konnen deja kouzen monchè. Ou poko konn anyen, se aprè m fin, m rele Rosie jodi a m pa jwenn li. Se lè m fin rele Rosie m jwenn li ou pral konn sa k ap pase w. W ap konn sa k ap pase w. Kouzen pou kite bagay fi kouzen. M ap plen kat kawotchou. Kouzen, an pa nan menn papa menn. Ey, gade, yo, wi, talè n ap rive sou bagay match la, n ap rive sou bagay match la. Sa vle di kouzen papa menn, yo, vin m di w bagay menn, vin m di w bagay. Ou mèt pale, pale la. Non, non, vin m di w bagay, non, kouzen, bagay m ap di w, bagay m ap di w. Yo, kouzen, ou wè patnè sa menn? Misye yon gwo tripotay li ye wi baz. Ou rekonèt li? Tande misye, ou pa vin pale bagay fanm ou devan misye menn. Wè misye gentan ap fouye w l ap mande w sa, sa, kisa li la, kisa li. Pa di misye anyen w tande baz. Ou konn kiyès m ye, pa bandi w konnen m ye? Kouzen, bandi ou non. Kouzen pa di misye anyen. Misye, anben misye pa konn pale, tande pale de Bosco? Yo, kouzen, wè misye, se yon nèg ki mouri deja jan w wè l la. Sa vle di menm. Lè l kontre avè m m ap konn si l mouri. Kouzen, misye mouri deja jan. On nèg ki tripotay anpil wi baz. Pa di misye sa fò tande papa. Lè misye kontre avè m m ap konnen. Kouzen pa di misye sa fò. M bezwen misye frè m, jete w, jete w, m bezwen misye. Jete w, m bezwen misye m pale avè l, jete w. Baz. N ap pale men. M bezwen m bezwen men tcheke m. Yo, lè a prese rive tou wi men. Ou pa manke anpil ou konn. Lè a prese rive. Ou pa tou lage men, ou pa tou lage. Non, m bezwen misye. Misye p ap lage. Misye m bezwen l. Li p ap lage. N ap pale men. Yeah. Kouzen. Kouzen. Je ba yo jan m di w la. Ou poko konnen. Tande, je ba yo. Ou pa konn kouzen. Je ba yo, tande kouzen. Non kouzen. Baz, konn kouzen m nan se yon nèg ki tripotay. M gen yon ti fanm. M al lakay li lòt jou, misye jwenn m anndan, baz. M deja konnen frè fanm nan tou konnen. M deja konn sa baz, paske m konn ki moun misye ye. M pa kwè misye pral fè sa, paske si misye konnen fanm nan e pwòp pou mennaj mwen. Mennaj ou li ye, e misye se pwòp kouzen w li ye. M konn kiyès li ye. M pa kwè li gen enterè kòmsi pou l fè sa. Li gen dwa renmen fi a. Se yon nèg ki tripòt li ye baz, sa vle di li gen dwa taye zèb anba pye w pou l lage w. Se menm si w kanpe sou yon ti bimay l ap fouye tè anba pye w pou gade w tonbe boo. Baz, konsa l ye. Men baz misye konn kiyès li ye. Ebyen si misye yon nèg konsa l ye, m sorry pou li. M kontan wè w wi papa. Anben ok baz, m jete m pase m bezwen misye m pral lakay misye la kounya. M pral lakay misye. Yeah. Bèl aksyon mesye. Depi avè m pran nimewo m pa janm rele nèg la, sa map fè konsa la? Bon m rele l. Lap sone. Ou pran. Ay li. Wi, alo, bonswa. M pako fin wè kiyès non. Wi map diw kiyès men fò tann ou pa menm reponn bonswa ou gentan cho pou konn kiyès. Ebyen ok banm esplike w. Eske w sonje yon ti dam yon jou te rankontre ansanm avèk Rosie? Kimi Love. An wi ou raple w? Bon ma gentan di w kijan m jwenn nimewo a. Bon Rosie se zanmi m men poukisa ou etone paske m rele w? Ou pa bezwen etone Rosie se zanmi m. Ou okipe? Wi m konnen w okipe men nou ka fon ti pale toujou. Bay kòman bay la? Alo? Alo? Oh. A l fèmen sou mwen. Kounya m rele nèg la e lè sa l chwazi okipe. Kòman fè e lè m rele la la chwazi okipe? Ou gen pou wè avèk vye fanm yo bay pou Rosie a l ye wi. Rosie kòmanse ap deranje m la wi. Kounya m konn sa m pral fè. Kouzen l lan toujou pase nan zòn sa. M ap veye l e li k ka mete m sou kou. Lè misye okipe avèk lè l pa okipe. M konn sa m ap fè. M ap jere l. Yeah, m okipe la wi sista, m pa konnen n ap pale yon lòt fwa paske m vrèman okipe la. Ok, bye bye. Byen rete, m ap pale m gen yon bagay serye. Ou wè epi afè foto a m t ap di w, yon foto m wè fanm nan montre m. Foto, ki kote m jwenn foto sa l montre w la, kote tout montre w la bebe? Foto mwen menm avè w. Ou menm avè m cheri. Bon apre w fè yon tan. M pa kwè m avè w fè foto non. M pa konnen si se kèk moun ki pran l. M avè w poko fè pyès foto. E kote foto a fèt lan, m plis kwè se kouzen w lan fè l. Hey! M mouri. Frè w la jwenn foto mwen menm avè w pandan m te lakay ou a. Wi. Pa gen lòt moun. Èske w panse kay la pa gen kamera? Se sèl li menm. Èske frè w la pa met kamera panse rann Li pa t ap fè yon bagay konsa, se pa madanm li m ye, se sè l mwen ye. Li pa ka pran kamera pou l met anndan. M vrèman pa santi m byen menm, m pa alèz menm. Cheri, ou pa viv bebe. Menm, menm. Depi m fin wè foto a la, m santi m vrèman gen pwoblèm. Ebyen mwen menm, kisa w panse n ap fè cheri? Èske w panse, èske frè w la pa al avè w mal pou soti kite kay la bay oubyen ke. Monchè, m poko ka soti kite kay la. Ou konnen se nou de a ki nan kay la e se nou de a sèlman. Se nou pa gen manman, nou pa gen papa, bon. Sèlman mwen vle pou m pale avè l, pou l konprann mwen, pou l tanpere l. Men m poko ka divize avè l. Paske se nou de a. Èske w vle mennen m nan kay la? Pou m al kot misye, m pale avè l. Kot misye? Pou m pale avè l. Fò m pale avè l avan. Ou konnen, fòk m kase fe l avan, m pa ka prese sòti konsa. Se mwen pou pale avè l epi pou m mennen w kote l. Non cheri, m pa pè. Paske w konnen l deja ap bay pwoblèm. Non cheri, depi w renmen yon fi, fòk anpil bagay fò w fè pou yo. Wi, m konnen sa, men ou konnen si l ap bay pwoblèm, se mwen menm ki pou pale avan, avan pou m mennen w. Ok, ban m vin avè w sou yon lòt bagay cheri. Bagay de foto a. Apèn m rankontre a rasta la wi kouzen m nan. M apèn kontre a misye, m ap pale a misye, m di misye si l gen malè, i di frè w la m tay lakay li m ap plen bouda y, m ap tape y. Epi ou gentan jwenn foto mwen menm avè w. E si m di w yon bagay tou w p ap fache? Non. M gentan fè zen avè l tou. Manti. Wi. Ou gentan wè l tou? Wi, menm kote frè m nan fin pale avè m la, m tèlman santi m pa nan san m soti rapid. Pou m al wè ki kote m jwenn. Chans pou mwen menm kote m sot lari a, m kwaze avè l bab pou bab. M rele, m ap rele misye nan telefòn depi lòt jou m pa janm jwenn li. Se sa k fè chans pou mwen m jwenn l avan lòt blòdè. Li p ap pran apèl ou. Li konn sa l fè, li p ap pran apèl ou. M gentan kase met nan men l la. Epi misye ap di pou m ba l konsèy, sa vle di si m bezwen w, bay li gen aksè nan lakou a, ba l komisyon pou l ban mwen. Ba l komisyon pou ba w, yon seri bagay wi. M ta swete ou menm avè l nou pa gen pwoblèm pou sa. Ok M gentan fè zen avèl deja cheri. Banm diw lòt ti bagay. Pa vle nou gen pwoblèm. E ou kap soufri a. Wap soufri akoz de kouzenm nan. M panse ke li pa ka rete toutan konsa konsa fòk li tanperel kanmenm paskel konnen m pap ret avèl fòk m fè vim. M konprann cheri. Wi bon chans pou mwen la m tande l gon ti fanm lap file la. M poko pozel kesyon pou sa. Ou ta jwenn lapè, ou tap jwenn lapè wi. Oh cheri, m ta resi gen sou. Ou ta pranm mal depoze la ka fi a m ta mennen l al. Nou ta gen lapè avèl. Nou tap gen kay la nèt wi bebe. Kay la tap pou nou wi. Hein? Wi. N ale cheri. Bon ou pa mèt men nou lakay ou non. Salut Odile. Bonsoir. Hey! Rasta fè m pale w silvouplè. Se pa ou k kouzen Bosiko a? Wi, sa Bosiko genyen? Li pa gen anyen non, jis yon enfòmasyon m t ap mande w wi silvouplè, eskize m wi. Konsènan de Bosiko. Bon, anfèt ou konnen se mennaj zanmi m nan, Rosie. Eskize m wi si m ap mande w sa. M konnen se kouzen w li ye donk ou ka konn anpil bagay de li. Se si. Èske w ka ban m enfòmasyon de li lè l sòti, lè l lakay li, kote l fè avèk kijan sa fèt? ba, bon enfòmasyon de li la, m p ap ba w manti sa, sa se yon gwo travay. Ah, ou konnen, m konnen rasta, e rasta yo toujou wi. Wi m konnen rasta toujou real men kòmsi m pap itilize mo a tankou pou m kòmsi lage sekrè ou konprann pase imajine w yon nèg tankou Boucicaut ou konn sa l ye deja ou konprann e lè w di Boucicaut di yon pakèt bagay ou konprann kòmsi chwazi ba yon moun enfòmasyon de li konsa konsa non ou konprann e bon Non men ou ka bon travay bon travay tou ou konn sa m di w la ou konn sa l ye deja men ou bezwen bon sèvis Non pa gen pwoblèm depi w bezwen lajan m ka jere w sa depi w ap ban m enfòmasyon non e lajan pa enterese m an pasan. E pa zanmi Rosie ou ye? Wi m se zanmi Rosie. Ah ou konnen, zanmi zanmi konsa. Ah bon ebyen si w se zanmi Rosie m pa kwè kòmsi pou m ka ba w sèvis ou ka ban m sèvis ou. Sa pa gen pwoblèm depi w ap jere m ap jere w. Ki enfòmasyon w bezwen sou Bosiko? Kisa w bezwen menm? Kisa w bezwen menm? Depi w ka ban m lè Bosiko lakay li, lè l soti, si l ap rankontre a Rosie fè m konnen tout bagay nèt, tout ti jès li depi l vire fò m konnen. Ok. E e pa yon kidnapin? Non kidnapin oh! Sa w pale la? M ka fè w konfyans? Wi ou ka fè m konfyans, wi ou ka fè m konfyans paske mwen menm tou m ka fè w konfyans. Wi. Paske m pa vle tankou di w wi kòmsi m al ba w enfo epi aprè m tande kouzen m nan kidnape l, ou konprann? Non m pa nan bagay kidnape a. Kisa w bezwen fè m? Di m sa w bezwen fè epi ou konn. Kidnape kè l? Wi, sèl sa. Bon di m ou se zanmi Rosie. Ah, sa w ap pale la? M di w m se zanmi l, zanmi l konsa konsa. Ki bagay zanmi sa w ap pale la? Men pa cho non menn, yo, m ap met nèg la nan men w menn. Donk ou ka fè sa mwen vre baz? Ah, bon m di m ap met nèg la nan men w. Ou serye? Men gon grenn bagay tou menn, yo, m p ap ba w manti menn, yo, zanmi w lan m renmen l tou baz. Ou serye? Si w vle kounya m ba w nimewo l, depi w ap jere m, m ap jere w. Nimewo Rosie? Wi. Èske nimewo a m bon mwen? Ah. M panse premye pa a kanmenm. M konn tout lè Rosie lakay li, tout lè, tout sa l fè nèt, pa gen anyen l fè l pa di. Men kijan w pral konprann sa? Kòmsi m renmen l, men li konnen Bosiko se zanmi m, se kouzen m. M ap ba l pawòl, m ap ba l pawòl, m ap ba l pawòl. Ok, pa gen pwoblèm. Bon plan, plan sa bon. Èske w ap jere m? Wi, m ap jere w. Ah, pou nèg sa m pa jwe non. M prè a tou wi. Depi w di w ap ban m enfòmasyon m pa gen pwoblèm, m ap jere w fò w jere m tou konnen konsa wi. Ou konn kijan bagay la ye deja men, ou konn sa m di w lan menm. Byen ok. Yo tou wi men, ou konn sa m di w lan menm, tou wi. Lè di w ap jere m, m ap jere w. Depi w di m w ap jere m. M pa bezwen kòb nan men èvè. Ou konn sa men yon sèl bagay yo met Rosie nan men. Ah pa depi si e pou Rosie l deja nan flam. Wè depi kote m ap pale avè w la, Bosco deja nan men w baz. Oh! Bosco tou nan men w, Ou serye? M di w Bosco tou nan men w, e rès sa k di w sa. On bagay map chèche anlè. Bosiko tou nan men w. Ok. Bosiko tou nan men w, men yon grenn bagay tou men menm yo fòk ou jere m baz. Ou konprann non men. M di w pa, ou pa gen pwoblèm. Sa di nan moman menn swe chanj li. Depi w fin di m li la pwoblèm ou regle. Swe chanj li, ou konprann sa m di w la menm. Yo map ba w kouzen m epi w ban m zanmi w lan. M pa gen pwoblèm a sa l deja nan pla men w tou. Men kouzen m nan deja nan pla men w menn. Ou konprann sa m di w la menm. Epi ban m di w non menn. Yo kijan nap fè kòmsi m ka mete w sou sa menn. Yo pran nimewo telefòn mwen baz. An ebyen ok pa gen pwoblèm. Pran nimewo telefòn mwen menn. Bon m mete l pou ou, ou konprann. Yo a banm bri menn, ou konprann non menn. Banm bri, epi wa di m sa k ap fèt. Depi m rele w, m ap mete w sou. Ou konn sa l ye deja menn, yo met rasta menn. Epi ok, m ap anrejistre. Men pa gen pwoblèm non menn, sa k cho menn, m ap lage, ou konprann non menn. M ap lage, w a banm bri, ou konprann. Banm bri. Men jan m di la. Epi ok, la pale. M dakò.